La famille, bonjour. Mwen espere ke nou anfòm. Bonjou, bonswa. Nou konnen vwa sa a deja, se vwa Mèt Bawon de Poungwe ki pote pou nou pwovèb jounen an, jodi samdi 3 janvye. Ebyen, e mache pa chita. E mache pa chita. Te mèt se 1000 an, 100 tan. Te mèt se X tan. Dèske se avanse w ap avanse, ebyen, w ap rive kanmenm, tankou tout moun. Paske, granmoun yo toujou di, mache pa chita. Lè w chita, ou p ap jwenn. Men lè w ap mache, w ap rive nan destinasyon ke w te bay tèt ou, ou te bay, ou te mete pwojè a. Se pou sa, granmoun yo toujou di, mache pa chita. Tchenbe rèd, pa moli.